Bonjou, bonswa, e la fanmi, kòman nou ye? Sa pral depann de lè ke w ap gen chans gade videyo a. Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou. E jodi a la nou prezan sou kanal Rivyè Masak la apremidi an la pou nou kapab fè w viv kòman baz Bsap la li menm li ye e ki aktivite ki gen pou fèt nan espas la. Alò nou vizite espas la la, nou wè espas la e vrèman gen anpil moun nan espas la e kòm dabitid chak apremidi toujou gen moun ki vin jwe boul nan espas la. Ebyen nou pral gen chans kòmsi pou nou kapab pale ansanm avèk yonn nan travayè KPK yo ki se Peter, kòm tout moun konnen Peter se yon moun kòmsi ki toujou sou kanal la. Ebyen nou pral gen chans pale ansanm avèk Peter. Rete gade videyo a, rete gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen anpil detay de deklarasyon Peter genyen nan men li pou kanal Rivyè Masak la. Ebyen, nou pral pale ansanm avèk Peter. Travay sa m te ede moun Okay yo fè l nan Lilèt, kote yo te gen yon dlo ki te konn ap bay plaj la, Latoutrèl pwoblèm, nou travay sou sistèm sa. Se sistèm gwo wòch la, yon seri de gwo wòch tankou jan nou te pran yo nan jan de Nant, Bedou, gwo wòch sa yo nou pral chèche yo epi nou pral kòmanse pwosesis la dirèk la pou pran kontinye liy sa a monte jiska ansyen pon an pou nou ka pwoteje vil Wanament. A vle di si yon moun ap pale de konstriksyon e sou sa yo rele dwa jiridik, kèlkeswa apantè a si w wè l pa bay verite a, pou l konnen si m fè kizin mwen la a menm, ou wè liy medyàn nan, kounye a sa se, sa se, menm si wi kòm mwen m pa gen, m pa gen vwazen vrèman vre, se vwazen maritim, se nan lanmè vwazen m ye. Men la, lè m di la konsa, ok, m konstwi, ok, la se bò pa m. Ok, m konstwi yon kizin la, tankou sa se, sa se konpwèt la. Tèt kanal la. M konstwi l la. Li reprezante vant pitit mwen, manje pitit mwen, asyèt pitit mwen, ekonomi pitit mwen, edikasyon pitit mwen. Sa vle di lavi pèp ayisyen an. Revolisyon pèp ayisyen an. Men si ou menm ou vini ou mete yon vye pon, yon pon gongon li ye, sa reprezante yon latrin. A ki rezon esansyèl ke yo fè l? Se pou atake nou kòm yon refoulman. Lè dlo a desann la, lè sa l ap vin devèse, lè sa tout vilaj Vètyè ap pran dlo e tout moun Wanament gen pwoblèm. Se poutèt sa m mande kèlkeswa moun ki ta anvi chèf, kòm nou poko gen chèf, nou sou yon leta de nasyon, kòm depi 2016 pou rive 2021, nou poko gen chèf lejitim, sa vle di nou poko al nan eleksyon, nou poko mete moun chèf, nou poko gen vrèman jistis la sou zafè prezidan Jovenel Moïse ki te arive asasine dirèkteman pa Nasyonzini, lanbasad amerikèn e kontinite de Abinader pou te vin eksplwate, pou vin vòlè lò avèk peyi Kanada ak plizyè lòt mèsenè nan mond lan ankò. Donk kòm mwen menm antanke premye pati de medsen lejis ki travay, ki resevwa youn nan mèsenè yo depi nan elikoptè pa dèyè chan Kawonabo jiska rive nan Pak Blo e ki etidye l, ki fè yon sakofaj ejipsyen pou li, se yon blan, e ki al fè 9 jou nan Zenith. Avèk tout pwosesis la, m mande anbasad amerikèn, si l pa vle ban nou libète nou pou 1937 la respekte pou yo peye chak grenn ayisyen sa yo a 1 milyon de dola, retire dyòl li nan bagay kannal la. Alò la w ap mande pou yo kapab peye chak grenn ayisyen 1 milyon de dola? Ok, èske w evalye yon moun? Bon, 1 milya de dola pa, 1 milya de dola pa ka evalye yon moun non. M fè 25 an m ap ekri yon liv ki se Humble Man, The Situation of It, sa yo, c'est ce qu'on appelle Dragon Noir de Dessalines. Ebyen, de teyori e pratik. Yon twazyèm prezantasyon liv la sèlman o nivo entènasyonal la. Aprè m fin konekte avèk Sahajya Yoga ki se yon òganizasyon endyen paske l gen plizyè lang ladan l, paske m pale 9 lang avèk yon pwosesis dirèk ki pale w de Marathi, Hindi e Sanskri pou pèp endyen an, ebyen li gentan evalye a 3,5 milya de dola, epi pou m moutre w. E Ayiti bezwen 1 milya de dola pou fè yon apantaj terès de lil Dayiti. M pa konn afè de bagay repiblik. Tout lil Dayiti. E dezyèmman, pou fè yon resansman totalitè pou tout moun ki te fèt sou lil la gen batistè nòmalman nan non Papa Desalin. E dezyèmman, nou gen yon apantaj ayeryèn, sa se pou anlè, paske nan fòk nou nan 1 milyon sòlda nou pral genyen yo sou sòl yo, fòk yo genyen de militè de lè. E ou pral jwenn ankò yon volim kòm maritim. A e di w ap jwenn la marine haïtienne, men se pa. menm prensip de la marine haïtienne, se yon lame pwofesyonèl de 1 milyon ki pou mete dominiken an deyò, retounen nan peyi l an Espay, epi mete tout kolon yo deyò, tout anbasad. Kèlkeswa moun ou wè k ta anvi chèf la, menm kazèk, depi w gen viza la, ou pa renonse yon dokiman, ou pa wè l dirèkteman devan leta de nasyon an nan jou k ap vini, e Dragon Nwa sèl envestigatè, menm anndan ULCC fòk nou al chèche pwosesis sa yo. Paske egzijibleman, ULCC a vin mete yon angouman la ekonomik ki pou apwouve ke, èske menm moun sa k ap di entèl te vòlè 69 fwa, entèl te vòlè 10 fwa, entèl te vòlè 3 fwa, èske ou pa t nan ULCC nan moman, kòman fè dokiman sa vin nan men w? Ou se youn nan vòlè yo tou, sa vle di se kòmanse aranje yo, pa fè okenn ti bagay kòmsi pou ap pèsekite Ayisyen nan peyi yo, menm si Ayisyen an te pran yon kòb Petro Caribe, fòk li remèt li paske leta de nasyon sa a, li pral vin avèk yon lojik de konferans nasyonal ki pral ba w yon eleksyon totalitè, ki pral ba w yon transparans totalitè devan lemond ki pou montre ke pèp ayisyen an reedike. Se poutèt sa nou menm o nivo de Dragon Nwa, nou gen yon travay denvestigasyon e nou di non. Rezon an se pa retire moun yo nan Vilaj Vètyè, paske nan peyi Japon, se sou dlo yo konstwi kay. Men se pou nou chèche moun ki gen konesans pou nou mete tèt nou ansanm. Paske lè fini tou, lè yon komite ap travay sou sòl sa ki se yon chantye de gè, nou pa bezwen yon komite pèsonèl oubyen kòmsi yon komite ki te anndan yon ti boutik. Epi nou pa bezwen yon komite prive. Nou bezwen yon komite popilè. Yon komite popilè ki sa l ye? Premyeman, popilè, popilasyon an dwe okouran de chak sa ke nou ap fè. E nou dwe gen de team, de gwoup, de meeting e de lòt, de preparasyon e de fòmasyon, de seminè. Sa vle di pou reedike popilasyon an. E dezyèmman ankò, jodi a mwen kapab di pwoblèm edikasyon an li retounen toujou pi rèd, miltidimansyonèl pa rapò de pwoblèm masak sa a. E lè nou masak di konsa l bay Vilaj Vètyè pwoblèm, pa gen timoun ki pral lekòl. E pa gen moun k ap ka vin vizite la, se poutèt sa nou vin avèk o nivo de Dragon Nwa, nou vin avèk sou envestigasyon k ap mennen pou nou wè kote pwoblèm yo ye, poutèt sa nou vin ak yon lòt pwojè kounye a, kote se tout moun Vilaj Vètyè ki anndan sistèm nan ki gen pou vin chita avèk Dragon Nwa e pou pale avèk moun ki konprann peyi a e ki kapab fè de pwogramasyon, de pwojè e pou menm tan tou ki pou ka defann teritwa a. Ayi teritwa a li mande pou tout ri antre Vilaj Vètyè yo, menm si yo pa adokine, menm si yo pa betone, men fòk yo kòmanse gen yon travay, pa egzanp yon travay kote ou kapab jwenn se sab avèk gravye ou ka jwenn nan wout yo aprè lapli fin tonbe. Men menm si ou ta fin rive nan nivo sa, ou fin fè teknik gwo wòch la ke yo konn pouse lanmè an, pou ka itilize fòs ke dlo a pral parèt la pou l voye l ale, ebyen pou l kanalize l, nou pral bezwen tou pou nou rive jiska ti machin. E fòk nou toujou gen de moun ki disponib pou kenbe liy nan pwòp pou lè yon moun kanpe bò isi, e pa sèlman lè w kanpe bò isi w ap gade Dayabonn byen, wi gen limyè. Bon, kanal la nou gen pwoblèm elektrisite, nou gen pwoblèm pwòpte, men se poutèt sa nou antre nan yon sistèm pou nou jwenn avèk notab yo nan tout zòn nan, pou nou pale yo, e nou pa vle yon sistèm kòmsi, wi ou ka pase ou di wi, bay yon goud, bay 10 pou fè yon bagay, men ou pa ka vin leve yon pakèt pil tè pou vin mete nan figi moun pou di ou gon travay antanke komite. Si w ap panse pou avansman pwogram nan, se pou panse de kalib, de materyèl lou, sa vle di ki kapab sipòte vibrasyon dlo a avèk trajektwa e pou w pale tou, si Dominiken an kanpe tou prè nou an la ap fè dezòd, fò w fè l konnen ke la kote l ye a, se nan men yon seri de peyizan ki t ap travay tè a, yo te kòmanse ap itilize 50 50 avè yo, aprè yo fè 1 an yo pa peye epi yo fè yon debakman avèk de militè. Tout tè sa yo pral rantre nan sistèm nan e menm ti moso papye Nasyonzini ba yo a, gen pou respekte aprè grann petisyon nasyonal ki gen pou fèt aprè konferans nasyonal la. E si yon moun ki vle kandida an Ayiti pa siyen dokiman sa a, ou p ap ka rantre nan sistèm kandidati peyi Dayiti. E fòk ou respekte sa yo rele dwa de lòm dabò. E fò w fè, se pa nan bouch ou pral di l, fò yo wè l e fò yo viv li. Sa vle di se pou moutre w ke eleksyon sa p ap ka fèt avèk sa yo rele ni 1000 goud, ni 10 milyon de goud, ni 100 milyon de goud, ni kèlkeswa sa l te ye a. Men se avèk volontè nasyonal patriyotism. Èske misyon Peter Therapy se lanse yon revolisyon pou l kapab mete tout Dominiken deyò nan tè a? Depi 94, mwen te travay kòm entèprèt nan MINIA sou 3 baz militè. E m te responsab crash gun nan Grandans. E poutèt sa, dèfwa m di lapolis, e si nou bezwen konnen kisa yo rele defans nasyonal, se. Lenstriksyon sivik e moral aplike w, fò san Desalin nan antre nan sistèm ou pou w ka defann patri w. Paske chak fwa ou gwo nèg, lè ou gen yon gwo zam nan men w, sa pa di pou al tiye frè w ayisyen. Men mete tèt nou ansanm, ann idantifye moun ki gen pwoblèm avè nou yo depi 1492 a 95 yo dan le negriye, moun ki te vin mete nou nan esklav yo, se yo. Si nou gen milyon de katouch se sou yo pou nou eseye yo si nou vle chèf. E dezyèmman, pa touche okenn Ayisyen, men misyon Peter Terapi a, se kontinye pou la réincarnation de la bataille de Vertières. Sa vle di menm jan ke batay papa Desalin te fè pou mete nou lib la devan pèp kolon sa a, blan fransè, espanyòl, anglè, sou sòl sa a, ebyen se menm batay sa a ki dwe retounen ankò e ou pral jwenn anpil Ayisyen tou ki renmen Dominiken an, se son dè 50-50, ki mete ekonomi yo an Repiblik Dominikèn. Ou pral jwenn gouvènman ayisyen an k ap mete tèt li ansanm avèk gouvènman dominikèn nan pou vòlè tout byen peyi Dayiti, pou kontinye fè ravaj sou larivyè Masak e pou ekstèmine vil la pou mete menm pwogram Kodevi a. Nou di ke ou te majistra, ke ou te senatè, ke ou te Jean Bertrand Aristide, kontra sa p ap renouvle ankò e gon lòt pwosesis ki pral regle, kèlkeswa moun ki te foure dwèt nan fyasko administratif de leta de dwa, nou di zewo e la reincarnation de la bataille de Vertières ki di se zewo krim pou les Haïtiens e mete blan deyò, rache anbasad. Si w pa ka fè sa, pa pale de eleksyon e pa pale de okenn sa yo rele leta de dwa, paske menm jan nan dezyèm gè mondyal avèk lè ou te vin pran yon pwogramasyon de gè 100 tan ki te pale w an Almay, kote Adolf Hitler t ap tiye jwif pa dè milyon e kontinite de tout pèp sou latè li atake, enben nou menm yo te resevwa yo nan sa yo rele tribinal Nuremberg pou te jwenn jistis e pou t jwenn sa yo rele dwa de sifraj inivèsèl de dwa de lòm. Enben jodi a nou mande kèlkeswa moun k ap pale de dwa de lòm nan fè prèv ke ou te jij, ke ou te majistra. Enben se batay sa revolisyon an vle di, se mete blan deyò, viv avèk nèg lakay ou. Epi depi yon ayisyen tou, ok, pa egzanp yon polisye nan yon lari epi l jwenn yon nèg, mande o kote kat elektoral ou epi sa w tande a li gen dwa anba bal, li gen dwa nan prizon, li gen dwa tout bagay. A si yon ayisyen pale avè w, sa vle di egzijibleman ou pa wè se yon ayisyen. Konbyen fwa yo wè yon dominiken ap frape yon ayisyen la pa egzanp, polifo yo fè anpil dezòd nan sistèm sa. E nou mande pou yo, si yo vle jije bon pou peyi Dayiti, mande tout ajan enterimè ke CPT voye sou sòl la, ke yo antre konfòmeman, avèk onè respè pou popilasyon an dabò, e respekte pwogram revolisyon pèp la ki bati sou 1937 avèk 20 mil Ayisyen ki te mouri yo sou kanal la e Peter Terapi di an avan envestigasyon, zewo krim sou Ayisyen. Sa se premye konsèy m ap bay tout moun ke CPT a voye vin reprezante yo, sitou nan Nòdès, pa egzanp, kote m ap travay la, e patou e ayè sou lil Dayiti, fòk ou respekte dwa de lòm. E sitou, batay sa a p ap fèt sèlman avèk moun ou wè k ap moute desann yo, moun ki renmen lajan sèlman yo, bèl fanm, bèl kay yo. Men gen anpil pati de mond envizib la tou k ap met lòd nan dezòd lè nou di w non ou pa vle l. Se poutèt sa, se avèk le vodou ke batay Bò kay imam nan, revolisyon 1803, de la bataille de Vertières, la crête à Pierrot, ravine à Couleuvre, ak tout lòt batay ki te fèt yo, e nou toujou di aprè 400 lane de sa yo rele gè, e de sa yo rele esklavaj fizik ke nou te sòti anba l avèk Jean Jacques Dessalines lè Toussaint Louverture ki te dirije lil antyè, sa vle di tout lil la te dirije pa Jean Pierre Boyer e Toussaint Louverture, ebyen jodi a nou di nou pa rekonèt yon lòt pwosesis dirèk pou nou al travèse avèk kondisyon lòt pèp avèk melanje pou montre ke blan pi bon tiye ayisyen, fè trafik ògàn e tanzantan tiye moun sou tout liy fwontyè a, tout bagay sa yo fòk yo fini. Egzijibleman, nou pral travay sou yon sistèm envestigasyon klè e nèt, transparans. Ou komisè ou fè dezòd, dwa de lòm dwe pale de sa. Ou senatè ou fè dezòd, kèlkeswa sa w ye, ou mèt te youn nan pote non prezidan anndan CPT a, paske se pèp la ki aksepte w ki fè w la, se pa chèf ou ye vre.